On di alo mond, kòman nou ye? M panse ke nou tout ap beni. Avan mwen te montre nou djaka, men li potko mi. Men jounen jodi a djaka mi. Li kapab pran 4 a 5 jou pou l mi. 6 jou tou pou l pi byen mi. Kounye a mwen menm sa m ap fè, m pral fann sa. Li bon anpil, m te di nou li bon pou sik, li bon pou tansyon. E l bon pou mesye yo tou ki rive gen ti pwoblèm pa ka kenbe, pa ka gen manke bann. Ok, sa m ka di sa. Sa nou fè, nou pran djaka a, nou fann li. Ok, nou fann li. Wè, men djaka, men. M pran la. Sa k pase, nou kapab menm manje l. Nou ka manje l. Li dous. Sa se grenn nan. Grenn nan tankou grenn labapen. M goute l. Li reyèlman bon. Grenn nan tankou grenn labapen. Ok, m p ap montre nou anpil non. Poukisa? M ap senpleman ba nou yon egzanp, poutèt pou m kapab, paske m pa vle videyo a twò lou. Ok? Sa se djaka. Anndan l tankou, li fèt tankou lam veritab, paske anndan l gen yon kè tankou lam veritab, lè w fann lam veritab. Sa k pase, nou fann li. Se ji m pral fè avè l. E mwen k pou pwoteje sante m, ou pa konprann? Ok, waw, li t ap tonbe. Wè? Men li. Grenn nan, kisa w fè avè l? Ou pa jete anyen non. Se, ou wè po, se sèl po, gwo po sa ou jete. Sèl gwo po sa. Annatandan nou poko jwenn anyen pou nou fè avè l, eksepte sèl li menm ki jete. Apre sa, grenn nan, sa w fè avè l, lè w fin dezabiye l, ou fin pran sa w pran pou fè ji an, ou pran grenn nan, ou bouyi l. Lè w bouyi l, ou blende l. Ou mete ti sik ou, sa pral depan jan w vle l la. Gen moun ki pa bwè sik menm. Tèlke moun ki fè sik yo pa bwè sik. Ou gen dwa blende afè w, paske li gen, li dous. Ou blende l, epi si w vle l avèk lèt, ou mete lèt, ou bwè l. Men si w pa vle lèt ou tou, ou gen dwa fè l konsa. Men wè, sa se retire n ap retire l la. Paske nou pral fè ji avèk li menm. Ok. Li rich anpil an vitamin. Li rich anpil anpil. Lè l byen mi. Wè, men lè w fin fè ji sa, vwazen ap mande w, vwazin nan ap mande w, epi ou menm sa w al fè, ou pral ba l sekrè a tou, paske m panse ke ou p ap tèlman egoyis pou kache dosye sa, pou kache bagay sa. Paske ou wè menm nan bagay kowona, mwen te di nou remèd lakay nou, remèd amè yo se yo menm ki bon pou fè, pou trete nou. De mèm, nou menm pa bò isit, nou oblije sèvi avèk fwi. Bondye li menm, lè Bondye fè yon bagay, Bondye fè l pou yon rezon byen detèmine, wi. Wè, Bib la di w, Dieu a tout fait pour un but, même le méchant pour le jour du jugement. Sa vle di ke tout sa l fè yo, l fè yo pou yon rezon byen detèmine. Gade, jan l sòti, m ap montre w jan l sòti. Trè enpòtan. Wè? Men li, lè w fin retire. Men, wè? Ou fin retire l, se konsa li ye. Ou mete l la. Apre sa, m p ap bezwen tout sa, paske li anpil. Li ka fè m konbyen jou? Li ka fè m konbyen jou, paske li gwo anpil. Kounye la, m p ap montre w anpil, m senpleman di w men kisa m fè avèk li menm, men kòman w bagay li, sa se lè w ap manje l, ou senpleman retire lè a k sou li a. Ok? Men. Li reyèlman bon. Sa se grenn nan. Se grenn sa ou bouyi. Apre sa, ou blende l. Sa tou, ou gen dwa fin retire l, ou blende l. Sa pral depan si ou byen ou gen paswa. Ou tòp tòp li, epi ou bwè afè l. Li byen gou, byen gou, byen gou. Mwen voye sa ba nou. M pa vle videyo a twò lou. Men nou menm, pataje l. Like ti videyo a. Pèmèt plis moun jwenn li. Paske li bon anpil pou sante w. Se pa fake li ye. Bagay lakay se bagay lakay. Ou wè nou menm, nou se Ayisyen. Lakay nou bay anpil bagay. Menm jan, menm lè w wè y ap minimize peyi nou. Yo pa bay peyi nou an valè vre. Men nou gen bagay ki rich lakay nou. Ki bon anpil pou sante nou. Sa vle di sa yo se fwi lakay yo ye. Nou menm ki konnen l, ok, m kapab di nou bwavo. Men nou menm ki pa konnen l, petèt nou gen dwa se jenerasyon kounye a, nou gen dwa pa konnen l, pa minimize yo, ba yo valè, epi ede lòt moun a ouvri konesans lòt moun pou yo kapab wè l, pou yo kapab ba li plis valè. Ok, mwen di tout moun mèsi ki t ap swiv ti videyo sa. Pa bliye like ti videyo a, pa bliye pataje l, fè plis moun konnen l, epi m ap di nou a la pwochèn a yon lòt ti emisyon ankò. Plis n ap chèche pou nou jwenn sa fwi yo gen lakay yo, ki vitamin yo genyen, epi nou menm n ap pataje l avè w. Silvouplè, w ap di nou ki kote w ap swiv nou, w ap ekri nou, epi nou menm n ap byen kontan pou nou ba w yon bon bizou. Epi, pa bliye si w gen ti kesyon tou, ou gen dwa kite l anba videyo a, nou menm n ap reponn ou. Mèsi bokou tout moun. A la pwochèn, ke Bondye beni nou.